fè sali nou aswè a. Nan non de Jezi ki gen tout pouvwa. Avan menm mwen kòmanse priye, m ap envite nou aswè a pou m di nou ke trè pridan avèk maladi sa ki deyò a ki se yon fyèv avèk yon grip. E l ap sakaje moun. L ap frape nou fò. Men pa la pwisans de notre Sauveur Jésus-Christ, mwen konnen tout pitit li yo ap soti venkè. Aswè a Senyè nou vin nan prezans ou. Nou vin mande w padon pou peche nou. Nou vin mande w padon Senyè pou sa n fè k pa bon yo. Nou vin mande w padon Senyè pou fot ak inikite nou yo. Paske nou konnen nou peche kont ou. Nou konnen nou fè anpil bagay ki pa bon Senyè. Men aswè a nou vin di w gen pitye pou nou. Nou peche pa rapò ke nou panse mal. Move ide k ap travèse nan tèt nou pèmèt nou peche kont ou. Nou pale avèk yon moun mal, Senyè, nou peche kont ou. E tout bagay sa yo, Pè Sen, yo pèmèt nou pa ka pwogrese nan levanjil. Paske nou pa renmen frè nou, nou pa renmen sè nou, Senyè. M ap mande w tanpri Senyè pou ba nou yon kè de padonab aswè a. Yon kè ki padone rapid. Yon kè ki bliye rapid. Tanpri Pè Sen. E gen defwa akoz jan de peche sa yo, nou konn priye w chè Pè, men priyè nou yo pa egzose paske nou pa gon kè de padonab. Nou gon kè rankin. Nou gon kè ki pa renmen padone lòt. Men tanpri Senyè, fè nou gon kè ki padone byen vit. Yon kè ki pa kenbe moun sou kè, pou nou kapab toujou rejwi avèk ou Senyè, nan bon tan ni nan move tan. Aswè a nou vin devan w Senyè, avèk fleo sa ki tonbe sou peyi a, ki se kòmansman 2022 a. E n ap mande w tanpri Senyè, nou lage tout pitit ou yo nan men w. Nou konnen nou gen anpil moun Senyè ki pa ka sipòte fyèv sa a. Gen anpil sèvant, sèvitè ki pa ka sipòte doulè sa a. Kò kraze sa a, majezon sa a, k ap ravaje kò yo Senyè, ravaje manm, kat manm yo Senyè, ki pèmèt ke yo pa ka kanpe aswè a. Men nou vin mande w Senyè, gen pitye pou nou aswè a. Fè nou gras aswè a Senyè. Tanpri Senyè, pa gade eta peche nou yo. Pa gade sa n fè k pa bon yo. Pa gade jan nou mechan. Men fè nou gras, Senyè. Gen pitye pou nou aswè a, Dye de limanite. Ou menm ki rich an bonte, ou menm ki konpatisan, ou menm ki Dye, ki amou, Dye de lanmou. Gen pitye pou nou aswè a, Senyè. Gen moun ki pa konn sa pou yo fè aswè a. Gen moun k ap relanbre, Senyè. Gen moun ki gen maladi natirèl, men yo gen maladi sinatirèl tou. E gen tou, chè Senyè, ki gen maladi espirityèl. E m ap mande w aswè a, gen pitye pou yo, chè Pè. E n ap mande w chak grenn moun ki gen yon pwojè aswè a. E n ap mande w pou egzekite pwojè sa a pou yo, Senyè, nan fason ke yo kwè ke yo kapab delibere yo. E debloke yo, Senyè. Libere chak grenn moun ki an difikilte aswè a. Chak grenn moun ki sanzespwa aswè a. Chak grenn moun, Senyè, ki vle dekouraje. Gen pitye pou yo aswè a, Senyè. Pa kite yo dezespere, pa kite yo dekouraje. Men fè yo gras o non de Jezi. E mèt nan men w aswè a, Senyè, ki li menm ki nan Chili, ki te mande èd priyè, n ap mande w tanpri, Senyè, aswè a, pou delibere li. E sè Maxo ki Lèzetazini, Senyè, ki gen yon bò li, Senyè, de tanzantan k ap pantan, k ap tranble. E nou deklare o non de Jezi aswè a, ke bò sa a li geri o non de Jezi. E nou gon sèvant, Senyè, ki te gon bouch amè e ki mande priyè pou pitit li ki se Etyèn. E n ap mande w Dye fò, Dye gran, Dye toupwisan, Dye imòtèl envizib, mande w pou al libere pitit li a kote li a. E n ap mande w pou al pote yon gerizon pou li, Senyè. Ke w geri pitit li a o non de Jezi de tout sòt de maladi. Li te mèt maladi sinatirèl, li te mèt maladi natirèl. Nou deklare o non de Jezi ke l geri. Li nan men w aswè a, Senyè. Gen pitye pou li aswè a. Madanm mwen nan men w, Senyè, ki pa pòte li byen. N ap mande w pou libere l o non de Jezi. Libere fanmi an o non de Jezi. Gen pitye pou nou, chè Pè. Ba nou fòs avèk kouray pou nou kanpe fèm, inebranlab, pou nou priye non pou ou, Senyè, pou nou adore non w, pou nou fè lwanj pou ou. E libere chak grenn moun aswè a, Senyè, ki an difikilte. E kèlkeswa tip de difikilte ke yo genyen, ke yo libere o non de Jezi. E se otan de gras ke nou mande w aswè a. Nan non Jezi, notre Sauveur éternel k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Se te frè pa ou, Pastè Kelly. Ke Bondye kapab beni w an abondans. Amèn.